Bonjou, bonswa entènèt. Mèsi paske ou dakò pou nou enfòme w ou sou chanèl pa w la Bon Enfo 509. Mezanmi, bagay k ap pase nan la repiblik, bagay k ap pase nan peyi Dayiti, m kapab di se fim k ap fèt. Lontan ou konn ouvri televizyon w ap gade espatakris kote nèg gen rach, kote nèg gen gwo gwo zam nan men yo tankou gwo fim Anòl. Ebyen, jodi a la n ap viv tout reyalite sa yo nan Repiblik Dayiti ki se la repiblik dè kòken. Ou konprann? Bagay yo konplike. Nan Mayisad popilasyon an touye 4 bandi. Yo rache yo paske bandi sa yo te kòmanse bay anpil pwoblèm nan Mayisad. Ebyen sitwayen nan Mayisad pa t asèpte jan de travay sa yo. Kriminèl sa yo, sasen sa yo t ap fè. Ebyen, pèp la voye 4 ale nan peyi chapo. Se konsa nou vle travay la mezanmi. Lapolis te gentan di nou sa. Konprann? Lapolis p ap ka fè batay sa san nou. Toujou mete nou vijilan pou nou jwenn yon souf ak moun mal sa yo. Ak moun sa yo k ap dechepiye peyi a, ak moun mal sa yo k ap kraze peyi a. Sa yo ki di yo se gang, yo se bandi, yo se chèf, yo se sa m pa konnen an. Nou pa met nan tèt nou, si Ayiti rete konsa, dyaspora p ap ka antre non. Dyaspora p ap ka antre. Gen anpil gwo antreprenè ki gen rèv pou mete gran antrepriz, gran otèl pou bay popilasyon an, pou bay pèp ayisyen an travay. Yo anvi al regle afè yo, fè kay yo an Ayiti la. Yo pa ka antre. Paske tout sa k ap fèt an Ayiti yo, yo p ap janm ka antre vre paske yo gentan met nan tèt yo si yo antre an Ayiti, y ap kidnape yo, bon. Yo p ap ka fè B, yo p ap ka fè C. Ebyen lòt enfòmasyon nou gen la, bandi Izo, bandi Izo Vilaj de Dye fè gwo deklarasyon nan yon pòs li te fè. Li di dan pouri se sou bannann mi sa gen fòs. Ou konprann? Li di poukisa yo konnen kote li ye, yo pa ka mache pran l. Se inosan yo, yo ap plede tire. Li di rip H-Taliban. Sa vle di, li menm, li fè pòs sa, se kote li moutre, li menm ki gen gwo zam yo nan men l, li menm ki gen santèn jenn gason dèyè l avèk zam long, manch long. Poukisa yo pa rive kote l? Se ti jèn ki inosan yo, ti jèn k ap fè efò yo, y ap plede touye. Ebyen se nan kontèks sa li te chwazi fè pòs sa. Konprann? Enfòmasyon sou enfòmasyon, gwo tristès, sa fenk choke peyi a. Bandi Lamò 100 jou vide bal sou yon polisye devan tout moun. Polisye sa se yon polisye ki toujou ap pote konsèy pou ti jèn sitou pou sa ki nan lapolis la. Ebyen pran ti chèz ou pou ka tande jan li konn ap bay konsèy avèk lòt polisye parèy li yo. Mezanmi bagay yo konplike mezanmi bagay yo konplike. M ap mande nou. Nou konnen tout zòn metwopolitèn nan pyeje e nan zafè bandi epi tou nan zafè toutè. Lè n ap fè yon checkpoint, e se si n ap gen anpil moto kòmsi gen yon kontravansyon ke n ap bay ke n ap bay kontravansyon eksetera. Men pandan n ap bay kontravansyon an, sa ka rive gen yon moto k rive sou nou, nou kanpe l, se yon polisye k sou li. Se si polisye sa fè tout sa l konnen pou l fè nou santi ke l se yon polisye san ke lòt chofè moto yo pa konnen. Tanpri, konprann li. Konprann estrateji an. Lè m di w konprann estrateji an, si l rele w nan zòrèy li di w li se yon polisye, pa mande l rale badj li e devan tout sivil yo. Silvouplè. Si yon moun di w li se polisye, gen yon milyon kesyon w ka poze l pou w konn si tout bon l se polisye ou pa. M pa konn si w konprann non. Ann pwoteje youn lòt. Anpil respè. Jan nou ka wè l, mwen s on polisye. Sa vle di, mwen se frè w, mwen se zanmi w, mwen se kouzen w, mwen se vwazen w. Djòb mwen se pou m voye je sou lavi w ansanm avèk tout sa w posede. Lè w tiye yon polisye, se pa sèlman lavi l ou retire. Non sèlman ou retire lavi fanmi l, moun ki te konte sou li, men konsa tou ou retire lavi, ou retire espwa moun li te la pou l pwoteje, moun li te la pou l veye je sou yo. Wi, nou se moun, nou gen feblès pa nou antanke polisye. Enstitisyon an tou l gen feblès pa l. Men se avèk èd ou, ou menm popilasyon an, ke n ap arive voye je sou ou. San èd ou, lapolis la ap vin pi fèb. Mèsi paske n konprann mwen. Kijan nou ye? 27 mars 2017, 27 mars 2003, sa fè m 6 an. Sa fè tout elit 6 an. Sa fè tout polisye ki gradye nan 27 tyèm pwomosyon 6 an. Mesye, m ap di nou bòn fèt, nan pridans, nan respè, byen fete. Fete lavi, fete gras Bondye fè nou. Gen anpil nan 27 tyèm ki gentan tonbe deja. Men si nou menm nou vivan toujou, si nou menm nou ka wè jou sa a, e se pa paske nou pi bon. Se pa paske nou pi pridan. Se Bondye k fè n gras. Donk, ann pwofite de gras sa a. Pandan m ap di nou, rete vijilan e fè sa n ka fè. Pa al fè chèf plezi. Frè m, pa al fè chèf plezi k ap ban nou seri de lòd. Pa bliye m toujou di nou, bon polisye a, se polisye ki ret an vi a. Bòn fèt. Kòman nou ye? M la, m ta renmen pataje avè nou. Maten an m leve, m benyen, m manje, m stat machin mwen, m pral travay. Se lè m rive nan wout, m rann mwen kont ke m bliye zam mwen. Imajine yon polisye, e sa m ta sipoze pran an premye, ebyen m bliye zam mwen. M tounen, m pake machin nan, m antre lakay mwen. M pran zam nan, lè m sòti, m jwenn yon kawotchou machin nan an pàn. M gade kawotchou an, m pa fè ni de ni twa, wè la, e lakay mwen m ye m tounen, m pa al travay. Anpil fwa Bondye dèyè epanye nou nan sitiyasyon, ou konn sa n fè? Nou boude, n fache. Las trampas de los préstamos. Nou fè kòlè. Epoutan konnen n pa konnen wi. Zanmi m, kite Bondye fè travay li. Kijan nou ye? Konprann ke nan mitan popilasyon an gen 3 fason nou konsevwa lapolis, gen 3 fason nou konsevwa enstitisyon sa a. Gen yon premye gwoup moun ki renmen lapolis. No matter how, nenpòt jan sa ye, yo gon lanmou enkondisyonèl pou enstitisyon an epi pou sakrifis chak grenn polisye ap fè. Gon dezyèm gwoup moun li menm, li neut. Li neut, polisye yo al nan operasyon yo reyisi, ok. Yo pa reyisi, ok. Polisye a fè yon bon bagay, ok. Li fè yon move bagay, ok. Moun sa yo menm yo neut, yo pa ni pou lapolis, yo pa ni kont lapolis. Men gon twazyèm kategori li menm se sou li m ap aksantye, se kategori ki pa vle wè lapolis. Gon kategori de moun nan popilasyon an, si te ka pa gen polisye ditou, yo t ap pi kontan. E eksperyans mwen tou fè m konprann ke sa k fè gon kategori de moun ki pa vle wè lapolis, gen plizyè rezon pou sa. Gen moun tou bònman lespri l an dezòd. Li fèt konsa. Lespri l an dezòd, li pa renmen anyen ki dwat, tout afè l se pa lafenèt pou l pase, li pa renmen lagrann pòt, tout afè l se kwochi, se yon raketè pou l jwenn, tout afè l konsa. Se konsa l ye menm. Donk moun sa otomatikman wè yon bakòp lapolis, li p ap alèz. Otomatikman l wè yon bakòp fòs de lòd, pandan ke lespri l an dezòd tou bònman, li p ap alèz. Dezyèm rezon k fè yon gwoup moun ka pa vle wè lapolis, se petèt paske yo te viv yon move eksperyans pèsonèl avèk yon polisye. E swa polisye a l estime ke l te ba l yon move kontravansyon, swa polisye a te bat li, so li te viv yon bagay pèsonèl avèk yon polisye ki fè ke se depi l wè yon polisye men yo, yon polisye ki fè ke se depi l wè yon polisye men yo, men bat bann yo, men Babilòn, li pa vle wè polisye. Twazyèm rezon k fè yon gwoup moun ka pa vle wè polisye, se kèk fwa yo konn gen relasyon santimantal avèk kèk polisye, ki relasyon yo konn mal fini. Swa polisye a ba l yon pitit li pa okipe l, swa polisye a pa okipe, pa ap bat li, swa polisye a pa ba l kòb, swa, so depi lè sa frè m li di mwen menm polisye m pa nan afè a bèt sa, e konsa, e konsa yo konn di. Yo di m pa nan afè a bèt sa. Sèl sa m konnen, pe enpòt jan ou te ka konsevwa lapolis, polisye yo ap toujou riske vi yo chak jou pou yo asire yo ke ou byen epi byen w pwoteje. So, ou menm fè m konnen nan kòmantè nan ki kategori ou ye. Ki tonbe, ou konprann? Sa vle di, tout sa n ap gade yo la, bagay yo tèt chaje. Ay ou konn kot lanmò 100 jou ye. Poukisa yo pa rive pran lanmò 100 jou? Antoulèka, kòm se, kòman m kapab di sa la, kòm se, kòm lougawou a se nan kay la y ye, se menm chèf peyi yo k ap founi, k ap bay bandi yo zam, se yo menm k ap kraze peyi a, se yo k ap bay bandi yo zam, epi se yo k ap voye polisye yo ay mouri, antoulèka, gen yon dènye jou yo p ap ka fè sa ankò. Lòt enfòmasyon. Lòt enfòmasyon ki rive jwenn mwen la, bandi nan gwo mòn, hey hey! Bagay yo konplike, bagay yo konplike. Bandi nan gwo mòn nan komin Tibradòm deside depoze zam. Men Gen kèk minim bagay yo mande pou leta fè pou yo. Kisa yo mande pou leta fè yo jwenn pou yo ka depoze zam lan? Yo mande pou leta libere moun ki nan prizon enfo yo. Lè m pale w de moun ki nan prizon enfo yo, ki se de moun legliz ak kèk inosan ki konn fè taksi yo mete nan prizon ki pa gen anyen pou wè ak yo. Sa vle di, bagay yo deja dejenere. Sa vle di, moun sa yo yo met nan prizon yo, se son de moun yo mete nan prizon ki pa gen oken rapò ak bandi sa yo. Ou konprann? Ki pa gen oken rapò ak bagay yo ap regle a. Yo di yo pa bezwen pou lapolis gen kontwòl zòn pa yo a. Humm. Sa vle di, lapolis pa bezwen gen kontwòl pa yo a. Men, mesye, kesyon m ap poze nou mesye, nou menm ki chèf pnh la, pwoteje e sèvi a, oubyen se bandi, kòman menm la menm? Kòm gon pnh kounye a, gen yon pnh, polis nasyonal mafya dayiti, m pa konnen si se li menm, ou konprann? Antoulèka, yo di yo pa bezwen pou lapolis gen kontwòl tèritwa zòn pa yo a, yo ap ka jere zòn nan sèlman, sèlman sa yo mande. Sèlman sa yo mande, sèlman sa yo bezwen. Yo bezwen pou yo rekonstri tout kay yo ki boule anndan. Ak sa yo mande ankò, yo mande yon kiltè pou tè, pou yo ka travay, pou yo ka travay tè yo, paske tè yo pa tchake, yo pa ka fè anyen, sof ke yo mande sa yo. Men mwen se minim bagay, paske si leta te vle fè peyi, se pa menm yo menm ki t ap mande l, paske nan peyi k ap fè peyi, lè w gade gen yon pakèt gwo konpayi ki genyen k ap travay, bagay yo posede se pa pou leta yo ye. Lè w gade Ayiti sou yon traktè kanpe se pou leta l ye. Pandan gen moun, gen gran antreprenè ki te ka achte yon senkantèn traktè pou fè konpayi Ayiti, pou bay jenès la travay pou yo konstwi. Men peyi a pa bay moun posiblite. Ou gon biznis ou ouvè la, plis ke yo wè ou ouvè biznis la, yo gentan di se kòb peyi a k nan men w, kenpòt ti manifestasyon yo pran l, yo boule l. Antoulèka, bagay yo konplike wi. Bagay yo pran konplike, paske yo di yo pran reskonsablite tout moun nan zòn nan, ebyen pran ti chèz ou pou gade kòman sa te ye nan lakou Gwo Mòn. E tout nèg sa yo w ap gade. Nou vrèman kontan e n ap raple nou se Radyo Volkan, nou an dirèk depi bòd Salin, nan baz Bera, kote ke nou te gen opòtinite jodi a pou n rankontre avèk baz Mòn Salin nan. Nou pale ak mesye yo. Mesye yo gen anpil volonte pou yo ta fè lapè. Men yo fè de rekòmandasyon. Kote ke sa w ap gade la, sa se materyèl ke yo genyen. E yo menm yo di, si Leta pa ta ann di agreye demann ke yo fè yo, ki se de demann ki senp, bagay ki ka regle. Tankou kote ke yo mande pou yo gen de moun ki nan prizon enfo, de moun ki se de moun ki legliz, ke yo mete nan prizon, de moun k ap fè taksi, k ap chèche lavi, yo mete nan prizon, ki pa gen anyen pou wè avèk baz la. Yo mande premyèman fòk moun sa yo ta libere. Epi dezyèmman, yo mande pou lapolis ki sou lin nan, pou l ta gen opòtinite pou l pa ta la. Yo pa bezwen lapolis nan zòn nan paske yo di yo ka sekirize zòn pa yo. Epi yo gon lòt twazyèm demann ankò se rekonstwi tout kay yo gen ki boule anndan. E se nan sa a nou vini la a avèk yon komisyon pou lapè ke nou fòme depi Basen Ble, e Radyo Vòlkan pran tèt la nou an dirèk avèk yo pou pèmèt ke nou vilgarize mesaj sa a atravè lemond pou tout moun ki ta gen volonte pou ta ede nou batay pou nou rekonstwi kay yo, pou tout moun ki ta gen volonte pou ta pèmèt ke jan nou pral pale ak leta a, pou tout moun k ap tande, tout moun k ap al gade videyo sa a, pou yo pran inisyativ, fòde nou jwenn lapè. Lapè a, demand mesye yo senp, se lage moun ki nan prizon yo, epi refè kay yo. Lapolis pa bezwen kanpe devan menm jan Savyen pa gen moun devan l lan. Konbyen moun ki pa ta renmen wè sa a? Konbyen moun k ap al gade videyo sa a ki pa ta renmen bat bravo pou videyo sa a e ki pa ta renmen ke nou gen lapè nan zòn nan? Mesye yo ap bezwen akonpayman tankou jan yo di yo bezwen l. Alavni y ap bezwen motokiltè pou kapab fè wout yo, pou kapab tchake tè yo, tè yo. Epi yo di yo bezwen semans. Yo di se mesye ki jeneral la, se li menm ki pran swen moun yo nan zòn nan. Efektivman, se li menm moun yo vin kote l lè gen maladi, lè gen traka, lè moun nan pa ka manje, pa ka voye timoun lekòl. Se yo menm ki ede moun yo. Fòk Leta ta asiste moun sa yo tou aprè, aprè, Leta ka asiste moun yo. Sa yon motokiltè ye? Si genyen yo nan depatman yo sipoze jwenn yonn. Sa semans ye? Semans pa anyen. Enben yo ta sipoze jwenn semans. Se nan kad sa a nou vin la a pou n te rankontre mesye yo. E mesye yo pale, n ava gen chans pou n fè n tande yo, yo menm ki fè de deklarasyon, ki fè de demann. Nou remèsye yo pou jantiyès yo, nou remèsye yo pou fason yo konprann moun. Moun moun panse, ki panse mesye sa yo se son de bèt nwa, yo pa bèt nwa. Se de moun, menm jan ou wè mwen menm mwen la jodi a.